Kèt! Ti fanm sa te di m tcheke l wi. Ban m tcheke l mwen. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen, ou menm? Anfòm. Ah, bagay la m vin chache la. E vre? Ah, bagay la m vin chache la. Oh, kouzin m nan pa la, ann ale non. Ah, men a kondisyon ou di m ann ale, sèlman m te di w m gen mennaj, m p ap kite mennaj mwen pou ou. Ah, pa fè anyen, ann ale. Ebyen ann ale, men se m p ap kite mennaj mwen pou ou non. Ah, ok. So w ap jis jere m yon fason epi pou sa fini. Swag on the beat. Way. Men cheri, m ap vini, m ap ba ou men. Ebyen ok, dakò, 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 m ap tann ou. Rapid, pa rete. Dakò. E, telefòn mwen la, m pral byen pase. Kèt, ou wè ou menm, konnen nou renmen pete, fèt atansyon jodi a, paske m pral travay anpil pou ou. Kèt, m pral byen pase. Woy, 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 oh, ou gentan vini. Bon cheri, w ap fè rapid, talè kouzen m pral parèt la. Talè cheri. Ay, ay, ay. Kounya la menm manje m pa fè lakay la non. Kouzen? Oh. Bonswa. Sa k pase? Men sa k pase? M sètoblije mande w. Sa k pase? Paske m vin m jwenn jenn gason e senti w deboukle. Sa k pase menm isi a? Sa k pase menm? Menm manje w pa fè nan kay la depa, pa vre? Ban m di nou yon bagay. Ou wè nan lavi a, lè w chwazi jwenn mwayen ou chwazi bay vakabon pran vijinite w, se yon bagay tèrib. Pèmèt mwen di w sa byen, e m ap pote leson sa pou nou tou de ki la menm k ap tande a. Ou wè lè w jwenn mwayen w bay jenn gason vijinite w, yon moun ki p ap rezoud anyen pou ou, se kòmsi m kapab di w ou sanble avèk yon vye mango yo fin mòde yo pa bezwen yo lage l nan gran chimen. Ebyen de twa jou, mango sa pral vin rete, li pral vin gon sèten moman li pral pran vè, li pa bon ankò, pèsòn moun pap vle frekante l, li pa bon ok, pèsòn moun pap vle frekante l paske yo gentan fin itilize l, yo pap vle pran. Menm pou ou menm tou, ebyen lè w jwenn mwayen w bay vakabon ki pap rezoud anyen pou ou vijinite w, ebyen demen si Dye vle lè w jwenn yon moun ki ka fè pou ou, ebyen se lè sa ou pa ka jwenn mwayen pou w itil moun sa. Kòman w pral santi w demen si Dye vle? Hein? Bòs la, sa vle di w retire m pou vakabon? Vakabon menm ou ye monchè! Vakabon menm ou ye bòs! Vrè la se vakabon menm ou ye, paske lè nou pap rete ansanm avèk yo nou pa dwe jwenn mwayen pou n fè yo pase mizè, pou n fè yo pase tray. Se pou nou sispann nou menm mesye, lè nou pa lè nou pa bezwen jèn fi a, lè nou gen mennaj nou deja, lè nou pa bezwen jèn fi a, nou pa dwe pran l pou n gaspiye l. Vwala se vakabon w ye mèt, ou mechan. Ebyen m ap pote konsèy sa pou tout jèn fi k ap tande, pou tout jèn fi k ap tande jounen jodi a. Lè w jwenn mwayen ou bay yon vakabon vijinite w, ebyen demen si Dye vle se ou menm k ap wont. Lè w jwenn yon moun ki ka itil ou, ki ka fè pou ou, ebyen ou p ap ka. Ou pap ka jwenn moun sa paske ou te gentan fin bay vakabon an vijinite. Ou menm jèn fi kap gade videyo sa Mwen menm m bay jèn gason vijinite m ou menm pa fè tankou m paske lavi a gen revè ladann. Jèn gason tou kap tande e kap gade videyo a, si w pa bezwen jèn fi, pa chwazi itilize l pou granmesi. Èske w te konnen ou pa dwe bay nenpòt jèn gason vijinite w? Vijinite w koute chè anpil. Manmi w fè w, li redi avè w. Men, poukisa w chwazi bay yon moun itilize w pou otan moun nan pa t renmen w? Ou menm k ap gade videyo sa, tanpri silvouplè, pa gade l pou gade, men gade l ansanm avèk swen e pataje l pou plis moun kapab wè l.